I'm back. Salut tout moun, kèlkeswa kote w ap swiv videyo sa, m ap di tout moun mèsi dèske w ban m ti tan pou w swiv videyo sa. Pa bliye like paj la, comment and subscribe. Li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou rive avèk 1000 subscriber, konsa ke nou kapab pale de yon pakèt bagay. Jodi a nou te di ke nou pral pale de kòman w kapab save 20% nan income ou pou ke ou kapab kreye financial future. Ok? Si w ta renmen tande, rete sou paj la, n ap vini. What up, sa k ap fèt la? Byenvni ankò sou chanèl la. M ap di tout moun pa bliye subscribe, like paj la e comment e di m kisa nou panse. E jodi a la, nou pral pale de kòman ou kapab save 20% de income ou pou ke ou kapab kreye financial future. Ebyen, e sa ekstrèmeman enpòtan, pa bliye, e nou bezwen genyen 1000 subscriber. Apati de 1000 subscriber, nou kapab kòmanse ka montre w kòman ou kapab envesti nan cryptocurrencies, envesti nan stock market la, kòman ou kapab fè e kreye passive income atravè platfòm avèk telefòn ou kapab kreye passive income dèyè e ki kapab itil ou pou demen si Dye veut. Pa bliye ke I'm not your financial advisor, just the guy of the internet that, you know, for only for entertainment, you know. E sa ekstrèmeman enpòtan, ok? E prensip 20% an, kisa li ye? Anpil espesyalis yo rann yo kont ke li difisil pou anpil moun yo save lajan. Paske ou tèlman gen ka enprevi, ou tèlman gen bagay kòmsi k ap vin sou wout ou, li ekstrèmeman difisil vrèman vre pou w di bon, ok, e ban m save lajan. Pafwa ou konn di w ap sere yon kòb, apre sa w al pran kòb la ankò. Men sa k fè sa, se paske ou pa genyen sa yo rele mindset la, ou pa genyen kòmsi disiplin sa a ki pral pèmèt ke ou pran kòb la vrèman vre, li gen yon objektif, ou mete l yon kote, ou di bon sa a, li yon kote. Ebyen, espesyalis yo rann yo kont ke ou ka itilize prensip 20% an, 20% an kisa li ye, se ke ou kreye, ou kèlkeswa kòb ki rantre nan men w, ou save 20% ladan l. Ou mete 20% yon kote. Ou peye tèt ou avan. Avan ke kòmsi ou dispatching kòb lan, ou peye bill, ou peye tout bagay, ou peye tèt ou avan. W ap travay, chèk la rantre, ou peye tèt ou avan. Ou peye tèt ou 20%. 20% an ou pran l, ou mete l yon kote. Ou pa mete l nan bank, nan menm bank ke w ap itilize lajan de tanzantan. Ou mete l yon kote kòmsi je w pa tonbe sou li ditou. Kounye a, lòske ou fin mete 20% an yon kote, kounye a, si ou gen yon objektif, pa egzanp, ou di se pou achte yon kay, oubyen ou di se pou m envesti kòb sa a nan stock market la, oubyen kòb sa a se pou m achte yon tè, ou konprann sa m di w la? Aprè, si objektif ou se te 1 an, aprè 1 an, w al gad kòb sa a konbyen li ye kounye a. W ap sezi wè sa. W ap sezi wè ke kòb ou te mete, ou te konn ap mete yon kote 20% ou te konn ap peye tèt ou an, konbyen kòb li vin vo aprè 1 an. Youn nan prensip lan, se ke ou peye tèt ou first. Se menm jan an, medam yo, avan ke nou itilize kòb, tankou mari nou ba nou lajan, mennaj nou ba nou lajan, avan ke nou itilize kòb lan sou kèlkeswa bagay materyèl li ye an, ou peye tèt ou avan. Ou peye tèt ou 20%. Ou mete 20% yon kote kòmsi ou pa janm manyen l, ou pa janm oubliye l. Aprè yon nonb de tan, w ap sezi wè konbyen kòb ou genyen. Mesye yo, lè nou fin travay, nou fin fè kòb nou, avan ke kòmsi n al nan bal, n al pran plezi nou, n achte kleren oubyen n al distrè nou, oubyen n achte yon bèl tenis, peye tèt ou 20%. 20% sa, w ap sezi wè aprè 1 an, konbyen kòb 20% sa ye. Men toujou peye tèt ou nan objektif pou regle yon bagay. Paske, lòske ou peye tèt ou 20%, se yon kòb ou mete yon kote san ke ou pa konn kote l ye. Sa vle di ou pa janm al ladan l. Ou al tann jiskaske 1 an rive oubyen 6 mwa rive, depandaman de objektif ou, apre sa w al manyen kòb sa. Ou ka deside kounye a la menm, ou kreye akawont ou, kòmanse envesti kòb ou pou fè kòb la miltipliye. Si nou pa itilize mwayen 20% an, l ap difisil vrèman vre kòmsi pou gen yon kòb an plen tonbe nan men w paske ou gen anpil bil pou w peye, ou gen yon pakèt bagay pou w fè, ou pa ka neglije yo, ou gen fanmi, ou pa ka kite yo soufri. Men, lè w itilize mwayen 20% sa a, li pèmèt ke kòmsi ou pa menm rann ou kont si w ap sanble yon kòb, kòb la ap sanble. Ou peye tèt ou avan. Avan tout bagay, ou peye tèt ou. Ok? Dezyèm taktik ou ka itilize aprè 20%, ou ka itilize 10% pou de ka enprevi. Pou pèmèt ke ou pa antre nan 20%. 10% sa a, se yon kòb ou mete yon kote pou de ka kòmsi si yon moun vin mande w yon kòb, li gon pwoblèm, ou ka rezoud pwoblèm sa a. Si machin ou gen an pàn, ou ka rezoud pwoblèm sa a. Si yon bagay kòmsi ou pa t prevwa ki rive, ou ka rezoud li a 10%. Men 20%, ou pa janm manyen 20%. Aprè yon nonb de tan, w ap sezi wè sa. M fè eksperyans sa e avan kowonaviris, m fè l, m fè eksperyans sa, m wè kòman l itil mwen, e m panse se yon taktik ki vrèman enpòtan pou ke ou peye tèt ou avan chèk la tonbe nan men w, avan w peye bil, ou peye tèt ou. Youn nan bagay ki enpòtan, pa janm viv odela de sa w ap touche. Paske depi w viv odela de sa w ap touche, ou vin short. Ok, toujou viv, konprann? Odesou de sa w ap touche. Pa janm viv odesi de sa w ap touche. Kounye a, apati de la, ou kapab di, bon, m ap save 20%. Taktik 20% an kapab pèmèt ou ou regle yon pakèt bagay, ou envesti kòb ou, achte yon kay, oubyen ou envesti nan stock market lan, ou achte cryptocurrencies, ou gen dwa mete kòb ou sou fòm cryptocurrencies, ou devlope asset ou, sa ekstrèmeman enpòtan. Ok, men pa bliye ou itilize yon taktik ki se 20%. Pa janm envesti kòb ou nan des biens kòmsi ki p ap gen valè aprè 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, 7 an, 8 an. Une fwa ke kòmsi ou itilize kòb ou nan des biens k ap gen valè aprè 5 an, aprè 10 an, w ap sezi wè sa. W ap sezi wè sa. Youn nan bagay m toujou di, se prensip ki fè moun, se pa kote w ap viv la k fè w. Ou just bezwen minimòm, ou bezwen income. Depi w gen income, ou gen kòb k ap rantre, ou ka detèmine sou kòb k ap rantre a, ou kapab planifye sou kòb k ap rantre a. Viv selon kòb k ap rantre a. Si w bezwen viv odela de kòb k ap rantre a, kreye plis kòb k ap rantre. Byen vit. Pa bliye se te, m te pote ti konsèy sa pou nou, pa bliye se te Ado Money, pa bliye like paj lan, comment and subscribe, li ekstrèmeman enpòtan paske apati de 1000 subscriber nou pral kòmanse rantre fon nan sijè a ki se plizyè sit ou kapab fè lajan byen vit. Kote Ayiti, Etazini, Kanada, Brezil, Chili, depi w gen entènèt, itilize sit sa yo epi kreye passive income epi kòb ap rantre. Right, pa bliye like paj lan. Ebyen pa bliye ke cryptocurrencies se avni ekonomi an. Right, pa bliye. Mèsi bokou. Se te Ado Money.